Èske nou la, antanke jèn ak jèn, yo di m gon seri de vi w ap mennen ki pa tèlman bèl. E, sa vle di, dapre ou menm, ou wè m gen yon pakèt vi m ap mennen e ki negatif pou mwen, se pa vre? Wi, sa yo ka mennen vi w ou mal pase, frè. M ta renmen ke ou chanje de fason ke w ap mennen an. Yon bo ti gason tankou w, w ap mete chenn, bagay. E chenn sa yo, sa yo itil ou? Bon, e chenn sa yo, si w ta vle konn kisa chenn sa yo itil mwen, fòk ou ta dòmi ta pou leve bonè. Ou konprann sa m di w lan? Sa vle di, e nan lavi a, ou pa konn tande nèg yo toujou bay yon bon pwovèb y ap bay menm di nan lavi a, wè kon yo pa fè kon yo, wè sa m di w lan? Sa vle di, e si w wè yon moun ap viv yon fason, Bondye mete chak moun sou latè pou viv yon sans, wè sa m di w lan? So, sa vle di nan fason mwen m ka viv la, e konsa m rive viv ak tèt mwen. Men ou ki chwazi viv ak tèt ou konsa ou Bondye ki mete pou viv avèk konsa? Ban m di w, Bondye kreye nou tout sou latè, brother. Yo, m di w sa deja, lè fin wè, si te m pale twòp wi, man. M di w sa deja, man. Ou gentan chanje. Kèt, pa di m gentan chanje, dayè m pale sa, man. M ap pale w de byen pou kòman pou w viv bagay, w ap pale yon pakèt bagay. E demen si se vre ou pa konnen sa m di w la ka sèvi yon byen pou ou. Maestro ban m di w yon bagay, m di w sa deja, tout moun viv nan fason yo ka viv men. Ou wè sa m di w la? Ou wè avèk sa w la, ban m di w, avèk sa w la m nan lemond antye, m toupatou, m fè sa m vle. Oh, ok, mouchwa men. Mouchwa sa yo, kisa yo itil ou? Mouchwa sa yo. Sa vle di lè w pral mouri, e se yo k ap epanye w pou w pa mouri? De tout fason, ban m di w, e depi w wè lè moun nan rive pou l mouri, e anyen pa ka sove l, anyen pa ka mete l deyò. So, mouchwa sa yo itil mwen yon pakèt bagay. Sa m di w la e konsa menn, sa vle di e yon moun ou vle wè m nan lari konsa. Okenn moun pa konn ni kote m dòmi, ni kote m leve. So, wè kote m fèt la, m wè m fèt, m pa konn anndan ki, m pa konn si t anndan vant yon bèt m soti oubyen kèlkonk. Wè sa m di w la? Di mwen m pa gen manman mwen. M pa gen manman, m pa gen papa. M wè m fèt, m fèt men. Paske lè m fèt, se nan mitan yon pakèt koulèv mwen ye. So, e m deja tou pèt, deja tou djab deja wè. Sa w di la, koulèv menm wi. Yo, m gentan pa zanmi w men. M gentan pa zanmi w frè. M pa konn gen zanmi tou non brother. M pa konn gen zanmi menm. Kèt men. Ou wè kote m kanpe la, ou fè m cho kon dife la. M fè w cho kon dife. Ou gentan eksite m twòp la menn. Ou fè m cho kon dife la menn. Ou gentan eksite m twòp la. E ki lè w te gentan konsa? Non, ban m di w brother. Sa w wè a e sa ye a. Vle di ou konnen, e yon minit twòp pou yon moun te transfòme w nan yon sans ke w pa t janm panse menn. Ou te transfòme w di la. Yeah. Non, non, non. Te transfòme. Mouchwa sa. Se pa souke. Pa souke menm. Ban m tout sa k sou nou. Lapriyè la. Ban m tout sa k sou nou. Ou konnen Jezi ka bloke zam nan k nan men w lan. Jesus is Lord. Jezi ka bloke zam nan k nan men m nan frè m. Mete sa ban mwen. Sa bon pou lakay. Ban m di w frè m. Yo, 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 poze, poze, poze. Kisa k bon pou lakay la? Tout sa yo frè, yo tout ka brase sa m ap fè 25 goud avè. E pou lari a m ye pa gen anyen nan lari a. Sa vle di ou vle m retire yo ba w? Zanmi m ban m tout tou nèt. Ok. Fè vit frè, fè vit frè. Ok. Ou wè senti w an se nan Pa souke menm non frè. Ou fè m pale twòp frè, m ap eklate sèvèl tèt ou ban m. Chèn nan k nan kou la frè, de chèn menm, epi blòdè pa gen anyen nèg pa. De kaka k ap fèt frè, m a manje kakòt ou zanmi m. Lonje pou mwen, lonje pou mwen. Fè vit frè, lari a cho frè, ou pa konn, ou pa menm konn si polis p ap pase la papa. Lonje pou mwen frè. Si gen Babilòn se ou k Babilòn, bon gade travay w ap fè nan lari a. Chèn nan avè senti yo deja vo lajan yo frè. Pa gen pwoblèm. Sèl sa deja bon pou lajan tande. M lage pye m tande frè si polis pase pa di anyen non. Hey alo sa kap fèt kiyès sa? Kèt menn kiyès moun kap rele m nan lè sa menn? Yo pa gen pwoblèm ou konnen mwen menm pa gen sam pa fè a 7 è edmi ou konnen mwen pa gen mò m pa leve brother. Ya menn sa m di w la e sa ye ya m konprann pa pale m de koz a di yo te pale w de mwen ou konn kès ke de mwen brother. Yo m deja pale w deja epi di ba yo ba yo pa jwe konsèy la mwen pa gen bò m pa leve menn m di w sa deja pa gen pwoblèm map tann ou menn yeah. Poze piti, pa gen pwoblèm. Bon m di w sa deja. On fwa, m pa ka pale anpil non. Patnè m, blag m t ap fè avè w wi zanmi m. E pa vre non, kiyès ki sentiwon kò la ladan? E patizan, fòk m di w m p ap ka rete non menn. M p ap ka rete non freo. Zanmi m, pale non baz. Pale non baz, men pa w la tande zanmi m. Pran non menn, mèsi Jezi, mèsi Jezi. Wi, l ap ba w li menn, pran non. E fò m di w menn, nou gen pou nou ankò pou n pale. Sa vle di pou n ba l kòmande menn. Men li zanmi. E n ap pale tande. Ok, pa gen pwoblèm. Men pran non, pran non. Baz, pale non, pale non zanmi. He shock you! Men zam nan. W ap kite mwen afè a moun, w ap kite visye. Men li. Kèt menn, gade mwen menm. Kay mwen pou nèg kanpe, pou nèg ap fouye mwen menm. Mete nan kou. Pou nèg kanpe, pou nèg kanpe, pou nèg ap fouye. Men li. Atche mesye. Non. Ay mwen menm kraze zo malfektè fini radesen. Jezi! Kisa nan mond lòd m te pran, ou mèt tou kwè tou, m p ap vòlè ankò non. Wè ban m di w yon bagay, wè pou m ta pran bagay sa nan men w fòk ou te frekan. Pou m ta pran bagay sa yo nan men w la, wè ou dwa kanpe, w ap siye sandal ki nan pye m nan kòmsadwa. M pa janm konn ba moun chans kote m ye. Men kòm yon jèn timoun ou, yon jèn timoun ou ye, m wè ou menm se ti malere k ap fè efò ye, m oblije. Men yon sèl bagay, w ap bobo, w ap bobo si mwen, bobo atè a non, niche nòmalman. Pa janm fè m frekan konsa ankò. Lè w pa konn yon moun, ou pa konn de mwen. E si w vle koulye a m detransfòme sou ou la. Pa janm fè m frekan konsa ankò. Ou pa konn anyen de mwen, ou pa konn anyen de mwen. Ou pa bezwen fè tout pale anpil sa yo non. Ou pa konn anyen de mwen. Ou tande? Ban m di w, se mwen k rele bawon semetyè, ou pa konn anyen. Si w pa konnen, chèche konnen de mwen. Frekan. Ou pa konn anyen de mwen, pa janm fè m bagay konsa ankò. Flanke m! Malpwòpte nan moun nan m pa bezwen w, mèt alavè li deja gate. Se atche! Mwen nan lavi sa mesye, aah, nan lavi sa yon moun pa chèche kòman pou viv mesye. Mesye ata nèg yo ban m vye mouchwa, mesye vye mouchwa yo la m di kèk fwa m k ap mache mesye, menm se sandal m mache ak vye mouchwa tonnè. Oh! Si m pa fout plen sa deyò mesye, tounen kraze m atche! Ah, si m pa met talan sa deyò mesye, tounen kraze nou an te fin bon sou mwen la. Gade si fwomaj te byen cha tonnè.